M panse se envizib m envizib, m ap pase, ou pa menm rele m, ou pa janm rele m. Sa m pa di avè w men rele w la. An, ou pa bezwen m? Ah, men, kòman w la? Men, e sa m ap di, m panse w te bezwen m. E sa k fè m ap monte desann la, m panse w bezwen m. Bon, kòman w ye menm? M anfòm, wi. Ou pa gen machandiz, non? M genyen, wi. An. Ou te bezwen? Men m p ap vann ou kredi. Si w pa gen lajan pou m vann ou, m p ap vann ou. Lòt jou ou bay, m rayi lè w ap fè bagay. Bon, si w pa vann mwen. Tan m konnen w fè yon kòb. Men gade yon ti boksè sou mwen, en? E pa ou k vann mwen ti boksè sa, gade, gade. W ap gen lajan, m ap vann ou, men m p ap vann ou kredi. Bagay serye, ann ale. Ou menm ansanm avèk Taliban, nou tèlman fè m pase mizè. E pa mwen menm Taliban. An, yo te wè kòb la kanmenm? Oh, gras a Eliz. Ah, ok, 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 ok. Yè nou bay kòb la lontan tou. Hein? Non Taliban, men kòman Taliban fè? Chak fwa m gen kòb la, malgre m di mwen k peye pou ni li ni, m bay Eunice kòb pou nou de a, pou l peye. Ah, sèl ou menm ki bay Eunice kòb la, l ban? Mwen menm, mwen menm ki peye ni pou mwen ni pou Taliban. Sèl ou menm? Wi. E Taliban, li pa ba w anyen menm? Non, non. Pran son, pran son, pran son. Silvouplè, man. Ok. Jis ban m 2 minit, silvouplè, Nana. Pa gen bagay konsa cheri. Non m pap ka fè sa non. M pap ka tande tout sa wap di yo. Èske ou pa ka tande sa map di w la? Non, enposib cheri. M pa ka non. Sa w deside fè menm? Men tann mwen Nana, kisa w vle fè m menm? Di m non. Sa w vle fè m? Lage mwen make solèy cho sa wap vin kenbe m. M pa ka non kanpe pale anpil avè w. Menm nan solèy la tou wi man. M pa di w pa nan solèy la non men fò w konnen mwen son fi m ye m pa gen dwa boule solèy. E gason yo konn abitye travay nan solèy. Men sa ka rive lè m travay se pou m travay. Travay pou m manje. Vrèman. M panse ke si w te koute sa m t ap di w la, m panse li t ap tèlman enpòtan, vrèman enpòtan. Ebyen dakò, ak yon kondisyon, 2 minit sèlman. Ebyen ok, pa avanse la. Manman mirakilez, m konnen w la, e m konnen ou gen anpil pouvwa. E menm lè w pa la, ou aji. E lè m pale, ou tande m. Fè m wè w! Kote kondisyon m te ba w yo? Pa bliye m te fè w yon pwomès pou te ban m 10 moun, epi pou m te fè w rich, pou m te fè w gen lajan. Aprè w fin ban m 3, w ap tade, ou pa janm ban m ankò. Kote sè? M tande sè w te di w t ap pote ban m depi semèn pase a. Manman Mirakilez, m tande tout sa ou di m. Men ou konnen bagay yo pa fasil. M mande w ka pran yon ti pasyans pou mwen toujou, paske m poko gen kontwòl li. E chak tan m gen kòb la pou nou vin peye w, Taliban di yo n ap gentan fè sa. Epi nou wè nou pran yo, y fon lòt bagay avè y. E poutan m wè Taliban pa sanble ak moun konsa. E ou wè figi moun li genyen li. Bon, kote m te plis pa w ke li menm. E poutan e mwen pou pa pè a, konbyen w genyen la? M gen yon douzèn la. Yon moun ta pral vann li, m wè l poko janm parèt la. Pou ki moun ou pote? Pou on. M di w sa deja, yon moun ki te. Enben ou ka pase mwen wi. Ou ka pase mwen, m pa gen pwoblèm, ou ka pase m sa. Bon, m pa t ap gen pwoblèm m ta vann ou li non, men m ap vann ou pou ansanm avèk Taliban, ou konprann? E demi pou mwen, demi pou li? Non, li pa vle, m avè l nou te pale li. Kòman li pa vle? Li pa vle vre non, pou mwen tou, ou mèt ban m tout nèt. Ah non. Ou mèt ban m, ou mèt ban mwen. Non, m p ap ka vann ou li. Oh, li pa vle. Èske ou fè m pran yon douzèn boksè? Lòt jou la, e de douzèn peye w. Mizè nou fè m pase anvan. Ebyen m pa di w, m pa di w se Taliban ki fè m pa t peye w, m pa t peye w bagay la, ou toujou gon. Lè fini pou kont ou ankò, ou pral achte tout. W ap peye? Konbyen douzèn m te peye w la? E pa de douzèn? Monchè, m pa ka vann ou. Ah. Ban m, ban m wè, ban m wè. Ou gen wouj nan li? Oh, m wè w gen blan tout bagay. Ou ka ban m sa oh. M pa ka vann non. Ou ka ban mwen l. Ok, m ap met sou kòb la. M di w non mesye m pap ka vann kòb. M pap ka vann boksè m, w ap fè m depale la. M ka mete w wi, menm si m pa gason. Depi lè m t ale kote w la, m poko janm wè l ankò. E m ap chache l nan tout bout kwen, m pa janm ka wè l. Men m pwomèt ou, m ap pote l pou ou. Paske, li te mèt te nan boutay latè, m ap chache pote pou ou. E m konnen ou gen anpil pouvwa, pa gon kote w ye, pou w pa fè mèvèy, pou w pa kraze brize, paske m konnen w kapab. Antouka, sèl sa m ap di w, pran twòp pasyans. bliye m pa avè w. M ale! M ale! Sèl sa m ka di w, pa kite m vwaye. Mèsi manman Miraculise. M ap tann prezans ou nan batay la. Ouf, gadon solèy. Fin siye figi w vit m di w sa m gen pou m di w la non. Mwen fini, nou ka pale kounya? Nou ka pale. M gon bòn nouvèl pou ou wi. Oh, sa fè m plezi. M koute w. Ou gentan panse kisa l ye? Non, m ka jis panse, men m poko vrèman wè tout sa w pral di m nan. Ebyen, sa m ta vle di w la, lè w wè m nan lari, pa rele m, pa kanpe m nan wout an, pa pale avè m. Ou konprann? Se sa m te gen pou m te di w. Men sa vle di se sa k bòn nouvèl la? Wi, li ka pa bòn nouvèl pou mi, bòn nouvèl pou mwen. Panse ke lè w di m ann kanpe w gon bòn nouvèl pou mwen, ou gentan fè m kè m kontan. Men lè w kanpe w di m konsa, pa rele w, so, poukisa menm? Kè w kontan pou kisa kè w te gentan kontan? Paske mwen di w, nou ansanm e pou nou mache. Sa w ap fè, Cheri, m pap Ayiti. Si m te bezwen yon bagay, m pap ka avè w. Paske lè m ap pase nan yon ti moun tankou m pa menm kwè w, ou pap menm ka posede m. Paske mwen m se yon moun ki renmen lajan. Ou konprann? Fò w konprann mwen. Paske se lajan k fè m. Pwiske si w poko di m anyen, se bòn nouvèl la m tann nan men w. E bòn nouvèl la ap tann nan men m? Se li k fè kè w cho konsa? Wi. Ou anvi tande? Gon bèl nouvèl pou mwen la, fò m tann. Enben m kwè bòn nouvèl sa ka bloke kè w la. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. M ap chache w lontan la wi. Ah bon? Poukisa? Paske m bezwen w. M te fè w kwaze avè m. Ok. E kote lòt ti bòy la? Misye fè yon ti deplase. Se sa. Sa w konnen? M te veye boksè w pou ou. Ok. Yon bòn nouvèl. Paske m te di w t ap veye. M respekte. Kenbe pawòl ou. Anpil. Mwen renmen sa. Ok. Ou konnen m te gen 10 000 dola pou m te ban nou. Ya, pou ban nou, ya. Bon, m poko pote kòb la ban nou. Sa w konnen k pase? Di m non. I gen yon moun ki gen yon kòb pou mwen. A di 15 000 dola. M al chache kòb la nan men l pou i ban m, pou m ban nou 10 000 dola, li pa vle ban mwen. Ak tout m di l konsa, kòb la pa pou mwen, se pou yon moun li ye, li pa vle ban m li. E li fè m konnen, di pou li ban m kòb la, fò m ta vin ak moun nan montre l. A bon, enben si m byen konprann, genlè se swa mande w ap mande moun sa? Hum, genlè sa. Ha, chaje. Kounye a, m vini pou ale ansanm avè m kote moun nan pou m al prezante w moun nan pou l ban m kòb la. Hum. M pa kwè l ap posib non paske m p ap fè anyen san trap. Sa vle di ou pa. Ey fè cho tande mesye. Dayè nou deja fè m pase mizè anvan pou nou peye m kòb mwen deja. M te vann nou. Lòt jou nou peye, ou wè gen moun ki gen moun ou wè yon move moun ou ye. Ok, konbyen nou te peye w lòt jou? Nou peye w 4 douzèn. Yo pa deranje w non anyen fè wout mwen. Gade, ou tout bon, tout bon pa. Ale! Ou p ap rele m? Gad kòman nèg pèmèt. Rele w poukisa? Yo pa twòp pou mwen non. Anben ok, ou mèt ban m demi douzèn. Woy, al fè wout ou. Ok, ou mèt ban m douzèn nan m ap bay. Anben rele anmwey pou ou la oh. Anben met men sou mwen. Kase kò m. Oh, lòt jou, ou wè m ap fè moun pou ou. Ou vann mwen 2 douzèn boksè, men manyen m manyen yo, yo tounen poud nan men m. Yo pa janm bon, bon se de vye lasti. E pa nan men m t achte sa. E pa nan men m t achte sa vre non. Ou vann bon boksè, vye bagay ou vann yo menm. Epi ou vini ankò. Epi ou vann vye boksè, se kòmsi ou mete yo anvan ou vann yo. Ou pa jwenn kredi tande. Kredi, mwen m konn achte kredi nan men? m kwè, mwen m ta pa achte boksè kredi nan men w. W ap vann yon seri de vye bagay tou fini, m pa konn chandriyon, ou vann bon boksè. Dakò, kite chandriyon an. Wozna! Kòm ou p ap fè anyen san trap la? Yeah chérie, m p ap fè anyen san trap. Ban m di w byen, ou wè trap? Mwen ak trap fè anpil, anpil karyè ansanm, ou konprann? Anpil move moman ansanm. Si gen, ou konnen ke kòb la, ou gen kòb la pou ba nou tou lè de, m pa vle al chache l an absans misye, jis pou li panse yon lòt bagay. Ou wè sa m di w la? Pa fè sa. Se nou tou lè de ou dwe. Talè, talè, talè. L ap enpòtan, tande, tande, l ap enpòtan pou se mwen ak trap ki prezan le jour ke nou pral chache kòb la. Ban m di w yon bagay. Pa bliye se nou, m te gen 10 000 dola m te ba nou de a. Li pa pwoblèm menm si trap pa la, m ap ba w 10 000 dola lè fi a ban m li, epi w ap ba trap kinan. Non, m p ap fè anyen, anyen. Non, fòk ou ale. Paske m bezwen kòb la pou m ba w 10 000 dola epi 5 000 dola paske m bezwen m regle yon bagay. Oh, cheri, m sorry pou ou, ok? Jan w wè m di w la, m p ap fè anyen san trap pa la. Èske w pa bezwen kòb la? Wi, nou bezwen. E pa mwen non, nou bezwen kòb la. Menm si trap pa la, ou ka ede ak kòb la. Pa fè sa. Non, cheri, li enposib. Cheri, ban m di w yon ti bagay. Ou wè, si w vle ban nou kòb la, demen si Dye vle, bò midi, m ap chache wè trap, n ap ba w randevou la, w ap vin chache nou, pou w ap vin al chache kòb la. E kounye a m tande w ap pale, ou wè lè sa, se li k ap bon pou mwen. Ebyen, ok. Dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò. Demen si Dye vle. Fò w vin ak trap, wi. Ah, bon. Paske m gen yon ti jan cho. Pa enkyete w, cheri. Pou li ka fè w ban m kòb la. Pa okipe w. Dakò. Ay! Gade, li panse se vre. Epi nan chodyè dyab la nou pral pase tande. Trap menm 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 menm. Tèlman cho. Hum, m fè kite sou mwen. M pa konn m ta fè non. Ok, bon m tounen nan wout la mwen pase m pral kote yon moun ankò. E tan ti dam, ti dam, e kòman yo rele ti dam sa k anba a? Ti dam wouj la k anba a, e li k vann bon boksè. Woy, bèl papa, m pa vin kale m pou ti tèt komès. Boksè m t achte yo nan men w la, yon moun fou bò kote m nan m te fè kado yo. Ok, m ap vin kite yo pou mwen silvouplè. Ah mèd, ou vann bon boksè. Nan dan w. Salopri. Kounye a w te vin dèyè kredi. Gade, pa gen jèn gason k ap janm achte nan men w non. Woy, woy, woy. M pa vann kredi mesye. Ou e pa vin bat mwen pou machandiz mwen yo ankò. Ou te vin kase kò? Moun isit pa manke pa frajil. Mwen menm t ap gen kè m pran machandiz mwen al vann mesye sa ankò. Pou mizè ou fè m pase ankò. Ou kale m ti tèt la, bon e pa menm li ankò, e Liz ankò. E Liz ki fè m jwenn ti tèt la, kounye a m ta bay ba w li ankò. M pa konn sa m fè ak komès. Si yo twòp mwen, m ta pito mete yo pou yo mete yo ankò menm si m pa la sou. Dayè m ka mete yo. Mwen menm. Mwen nan gate sanm nan. Genlè pito m ale wi. Nèg la ki fin fè m kanpe l ap tann li la ki fè l pa 3 ans. Ou wè yon moun tankou m ou te ka posede m, gade m byen. Ou wè m pral vire la, ou ap gade m la tèt o pye. Ou wè? Men mwen, gade m. Gade m anlè rive anba. Tout sa pa bezwen. Kòman sa tout sa pa bezwen? Antouka cheri banm ba sa vag, banm ba w nouvèl la, paske m pa pase akote, ou konnen se yon moun ki gen kran e m gen kran miman. Ou wè kote w wè m ye la, m gen mari, jan w ap gade m la. Oh! Epa w sezi? Mari w di m la wi. Ou tande sa m di w la trè byen wi. E anplis m pa pral vle pou mari m ap pase pi wè m ap pale avè w. Wè ban m di w. Koute m byen sa m ap di w la. Wè mwen ake mari m nan la, n ap bati, n ap bati relasyon nou ansanm. Pa gen moun k ap vin kraze l. On moun ou konprann pou kraze l, se sou fyèl an m ap pase. Oh. Pe enpòt moun nan. Fò w konprann. Ou fè m sezi. Ou fè m vrèman etone. Se vre. Men fò w konnen ke lanmou m gen pou ou a pi fò pase sa w ap di m yo.